Bonjou guys, jodi a m antre lakay nou avèk yon nouvo videyo. W ap goumen pou telechaje WhatsApp GB, WhatsApp Plus, JT WhatsApp, WhatsApp Delta sou Play Store ou pa ka jwenn li. E tout sa w jwenn se fake, kite m jere sa. M pral refere w yon sit byen rapid k ap jere sa. Deja si w renmen ide a, bay videyo a yon like, si w poko abòne, abòne pou w pa rate lòt videyo n ap pote semèn pwochèn. Pou telechaje tout tip de WhatsApp yo, w ap senpleman moute sou Google, epi w ap tape Malavida. Ti non byen senp. Ok, lè l moute w ap peze premye sit ki moute a. L ap ouvè w sou sit Malavida byen rapid pou kapab telechaje tout WhatsApp ou vle. Lè l ouvri konsa, w ap desann, w ap gen aksè a tout WhatsApp yo pou telechaje yo. WhatsApp Messenger, GB, WhatsApp Plus. Pou telechaje yo, w ap just klike sou li. Epi w ap peze telechaje. Se trè senp. Ou pa gen tout gwo WhatsApp yo, men w still vle pou moun pa wè lè w anliy, ni lè w li stati, ni lè w li mesaj yo. Brèf, ou ka fè sa. Prale ouvri WhatsApp ou a. Epi w klike sou 3 ti pwen anlè adwat la. Epi w antre sou paramèt. Epi w antre sou kont. Ou antre sou konfidansyalite. Epi w ap wè yon bagay anba ki aktive ki make confirmation de lecture. Epi w ap dezaktive l. Epi se kòrèk. M garanti w, w ap jwenn yon bon rezilta. Zanmi m, mèsi dèske w te pase ti tan w pou gad videyo sa. Abòne si w poko fè sa, paske n ap pote yon lòt bagay ke w pa t konnen, ke yo pa t di w, semèn pwochèn. Tchaw tchaw, babay.